Romains 12, verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté du Seigneur, ce qui est bon, agréable et parfait. Ann pran sizyèm. Yon moun ki disip, se yon moun ki deny tèt li. Kòman yo di sa? Ki renonse a pwòp tèt pa l. Pou disip, pou mache ak Kris, ou pa ka gen volonte, non. Li di nan Lik 9, vèsè 23, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge chaque jour de sa croix et qu'il me suive. Yon moun ki disip, se yon moun ke ki kapab fellowship avèk lòt kwayan. Mezanmi, kite m esplike fellowship la. Fellowship la, se lòske nou fin reyini la, epi nou di ke nou gen yon agape fratènèl, nou pral chita ansanm pou nou manje. E se sa legliz primitiv te fè, nan Actes 2 vèsè 42, yo chita yo manje ansanm. E w ap gade anpil moun nan legliz, yo pa chita manje avèk lòt moun paske gen twòp endiferans. Moun sa pa alèz avèk moun sa. Si moun sa la, m pa ta renmen la. Ou kwè se vre sa m ap di a? Se sa k pou fè w disip, fellowship with other believers. Pou w kapab fellowship, nou pa kapab toujou vin priye. M pap di sa, m pap di sa. M ta pral di ke anpil fwa nou tou move akoz ke nou gen yon pwoblèm avèk moun. Ou pa janm wè moun ki vin legliz move? Tandiske Sòm 100 ki di nou se pou nou antre nan mezon Bondye avèk jwa. Poussez vers l'Éternel de cris de joie, entrez en sa présence avec allégresse. Oh Lord, help me please. Ann pran nevyèm nan. Yon nevyèm. Yon moun ki disip, se yon moun ki remèt, dedikase lavi l a Bondye. Women 12, vèsè premye. Yeah. Je vous demande donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ou dedikase la. Epi se pa moso non. Se pa moso kè non, men tout ou menm. Oh, pou disip la koute w pa vre, byeneme? Ann pran lòt non. Yon moun ki disip, se yon moun ki dakò pou ale jiskobou. Oh, lapot Pyè te ale jiskobou, byenke li fayi an chemen. Oh, anpil disip yo kite Kris lòske yo arete Jezi. Men lapot Pyè te gen anpil merit, wi, byeneme. Anpil fwa nou wè fot lapot Pyè. Pawòl Bondye di nan 1 Korentyen 15 vèsè 58, Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain. Anpil moun abandone kous la, menm si se emosyonèlman. Depi w wè moun nan kòmanse chita dèyè, chita nan dènye ban, ap pran pòz madoche l, li toujou nan pòt la. Ou pa bezwen pè, emosyonèlman, li abandone kous la deja. Se la l montre w la pou w pa di l kite, men I get used to it. Bondye beni w wi. Oh Bondye, m ap kanpe la. Byeneme, c'est un commandement nouveau, aimer comme Jésus aimé. Sa ap fè yon enpak sou lòt moun k ap swiv nou poko konnen Kris e ap montre, pa vre, ke nou se disip Kris vrèman. Si nou gen lanmou youn pou lòt, si nou gen lanmou Kris la, sa ap atire lòt moun. Sa ap pèmèt ke lòt moun wè ke gen yon lòt bagay nouvo lakay nou. E se konsa n ap yon vrè disip. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ala w gran Senyè. Se te yon bèl ti defo avè w. Amen. Pawòl yo tèlman gou e menm lè sèvitè a tanp la ou kòmsa di w nanm ou di ban mwen l. Men m ap di w sa rive yon lè e nou di Bondye mèsi, n ap mande w va mete w debou kote nou va chante yon so ansanm. Senyè m deside pou m fini nan men.